Hello guys, so m espere ke nou va byen nan non Bondye. Jodi a nou pati pou yon lòt videyo kote ke mwen pral moutre nou kòman lè ke nou gen yon efè nou mete sou yon premye pis e ke fason nou itilize la nou wè li pèfeksyone vwa a e ke nou ta gen tandans pou nou itilize l nan dezyèm vwa a. So, m pral moutre kòman nou kapab fè sa. Avan mwen kòmanse, pa bliye abòne, like, kòmante, epi pataje a chak videyo ke mwen poste sou chanèl YouTube mwen. Ok, premyèman, nou gen track 1, pis 1. La, nou prale nan twazyèm kaze, jis pou nou kapab mete yon efè. N ap seleksyone yon efè, tankou chorus. So, m kòmanse ap travay vwa a la. Nou kapab konstate m ap travay vwa a. Epi mwen wè li, vwa a li pèfeksyone alèd de jan mwen travay li an. So, kounya, m di m gen entansyon pou m mete menm efè sa a nan fason ke mwen itilize l la sou dezyèm pis lan. So, men sa m ap fè. Kounya la, m prale nan preset. Epi m prale nan save. Epi m prale nan new user. Epi mwen pral mete on non. M ap ba l on non. Tou depan de ou menm, ou kapab ba l on non. So, mwen mele, mwen rele l Tolo. Vwala. Epi, m prale pou dezyèm pis lan, m pral travay avèk menm efè ke mwen te save la. La, m ale nan chorus, epi m gade anlè. M klike sou li, epi w ap wè kote m te ekri Tolo a, li moute. So, mèsi pou atansyon w. So, rete branche avè m pou pwochèn videyo k ap vini yo. Mèsi.